Apre lakay Bondye, pa gen lòt. Se sèl nan Jezi k konsa. Ou menm ki kwè Bondye kapab fè yon travay tou nèf nan lavi w. Ou menm ki kwè Bondye kapab lave w, li kapab pirifye w, sanntifye lavi w. Nou konseye w like videyo a, nou konseye w abòne chanèl la. Nou ap kapab pote plis pou ou. Bondye konn tout bagay. Bondye nan tout dosye. Bondye nan detay yo. Ann tande levanjil la. Nou rive nan yon moman kote nou pa rete tan ankò. Jezi Kris pa lwen pou l retounen. Ou menm k ap tande pawòl Bondye, pran sa o serye. M konseye w, si w t ap jwe avèk pawòl Bondye an, pran l o serye. Nou pa nan tan pou gen jwèt nan levanjil. Nou pa nan tan pou gen jwèt ankò. Paske Jezi Kris a la pòt. Jezi Kris a la pòt. Lè ou gade ou wè chemen an fè nwa pou ou, se lè sa l pral jou. Lè ou gade ou wè tout bagay parèt nwa, se lè sa Letènèl prè pou l fè tout sa l vle fè pou ou. Men fò w gen pasyans. Pou w ale nan dezè a, fòk ou pase. Pou w ale Kanaan, fòk ou pase nan dezè a. Fòk ou travèse dezè a. Bondye li menm, se yon Bondye ki gran anpil. Se yon Dye de mizèrikòd. Alelouya. Apre nan Bondye gen gras, ki kote? Mwen mande pou gras Bondye a kouvri peyi Dayiti ki malad nan moman an. M ap salye tout frè, tout sè nou yo. Mwen konnen nan Jezi nou tout se yon sèl. Kit ou te ougan, kit ou te manbo, kit ou te masonlòj, kit ou te pè. Men m konnen nou tout se frè avèk sè. Se sèl Bondye ki kreye nou tout. Nou se pousyè n ap tounen pousyè. Ok? Aprè Bondye pa gen lòt. Alelouya. Aprè Jezi Kris, pa gen lòt ankò. Mèsi Senyè. Ou menm k ap soufri jodi an, pa dekouraje. Ou menm ki vle yon bagay tou nèf nan men Bondye, pa dekouraje. Nou fenk moute sou chanèl la, n ap vini avèk videyo pou ou. Nou ap vini avèk bon jan verite a pou ou. Men nou pa yon atis. Men, avèk gras Bondye, nou la. Mwen se youn pami mò yo, Bondye retire m pami mò yo. Bondye restore lavi m. Paske m se yon viktim 2012, 2010. Mwen se yon viktim 2010. Kote mwen te lekòl anndan Pòtoprens, nan Dèlma 31. Lekòl Wilson Jeudi, majistra Wilson Jeudi. M ap salye w. Bondye beni w. Ebyen, tranblemanndetè te pase, Bondye te mete nou deyò. Nou pa t grafouyen. Zye Bondye te sou nou. Ebyen, jounen jodi a, mwen menm ki la, mwen se yon viktim de tranblemanntè 2010. Mwen se yon viktim de moun ki pran nan kouran nan Repiblik Dominiken, nan travay. Mwen se yon viktim de aksidan machin an Repiblik Dominiken an oktòb 2014. Men gras ak pouvwa Bondye, anyen pa kase nan kò m. Malgre doulè, malgre soufrans, kalamite, men m kwè yo pa la pou lontan. Bondye pa janm bay pèn san sekou. Menm jan Jezi Kris te vini sou latè, li te vin mouri pou nou, li te vin padone peche nou, li te resisite apre 3 jou. Ebyen, nou pa pè soufrans yo, nou pa pè doulè yo. Move lavi p ap fè nou tiye tèt nou. Move lavi p ap fè nou fè sa nou pa dwe fè. Bondye beni chak moun k ap tande mizik sa, k ap tande pawòl sa. Bondye beni pèp Bondye a. Alelouya. Amèn, amèn, amèn. Paske Bondye li menm, li se yon Bondye ki enkonparab. Ou pa ka konpare Bondye ak anyen. Si Bondye travay, li fè syèl la avèk tè a. Li fè tout sa ki ladan l. Li mete fwi pou nou manje. Li mete fwi ki pou bay lavi. Li mete dlo. Li mete lanmè. E li mete tout bèl bagay ki sou latè. E m konseye ou menm k ap tande. Mwen konseye w. Ou menm k ap tande pawòl Bondye, pran sa oserye. Alelouya. Mwen konseye w pa fè de chemen. Mwen menm k ap pale an, mwen pran yon nwit, yon jounen pou m te chite nan levanjil. Men, Bondye li menm ki pa vle pitit li pèdi. Bondye li menm ki pa vle mouton sa a sòti nan pak la, li retounen avè m ankò. N ap salye pastorèz nou Margaret Césaire sou trak sa. N ap salye pastè nou Samuel Jolibois, paske Bondye gran. N ap salye pastè Madi Rachel Lubin. N ap salye pastè Maxon. N ap salye Jack Brisner. Nou salye tout frè, tout sè k ap sèvi Bondye. Tout frè ki nan lemond, tout sè ki nan lemond, kèlkeswa kote w ye a, Bondye gen yon plan pou lavi w. Kèlkeswa kote w ye a, Bondye gen kontwòl tout bagay. Nou mande Bondye kounye a menm pou li antre anndan lopital yo. Nou mande Bondye kounye a menm pou l fè operasyon espirityèl pou sa yo ki malad, pou sa yo ki pa gen pèsòn. Alelouya. Pou sa yo ki nan dènye limit, ki santi ke y ap trepase, men Bondye kapab fè yo viv ankò. Yo temwaye grandè Bondye. Nou mande pou Bondye antre nan prizon yo, libere inosan yo. Nou mande pou Bondye antre nan kè chak polisye, chak chèf, dirijan, gouvènman, pou yo bay Ayiti yon ti chans. Nou mande kounye a menm pou Bondye travèse avèk pèp Ayiti an. Malgre lavi chè, pèp la la. Men ann sispann kraze brize nan peyi nou. Ann remèt peyi a bay Bondye. Aprè Jezi Kris ki kapab vin sou latè. Aprè Jezi Kris ki ka vin sou latè ki pou vini chanje lemond, pa gen pèsòn ankò. Alelouya. Nou konnen pa gen pèsòn aprè Bondye, pa gen pèsòn aprè Jezi Kris. Menm jan li di li nan Papa a, Papa a nan li. E konsa mwen kwè tou Bondye kapab fè yon mirak pou Ayiti kounye a menm. E m kwè nan sa. Nou kwè nan Bondye, Bondye reyèl, Bondye fidèl, Bondye vivan. Se pou mwen menm avè w Jezi Kris te vin mouri sou bwa di Kalvè. Se pou nou menm menm li te vin sou latè. Se pou nou menm menm Jezi Kris te fè tout sakrifis sa yo. Se pou nou menm menm yo te touye l. Se pou nou menm yo te maltrete l, ba l bwè vinèg. Ou menm ki poko asèpte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, chache met Jezi nan lavi w. Ou menm ki poko gen Jezi, ou nan tout sa k pa bon. Alelouya. Men nou panse si w nan Jezi, ou nan chemen verite an. Bondye li menm li pa peye kòmansman men se lafen li peye. Men mwen t ap egrèt anpil. Mwen t ap egrèt anpil, anpil. Si mwen pa t retounen nan Jezi. Mwen t ap egrèt anpil si m pa t kenbe pye Bondye m nan. Bondye beni w, Bondye beni w. Kote nou pral kanpe, nou remèt dosye nou yo bay Bondye. Yon pwochèn fwa ankò, ke Bondye beni w. Se te frè nou Cantave Césaire, ti frè pastorèz Margarette Césaire, e ki dirije legliz Sipòtasyon pou Kris. Ke Bondye beni w yon fwa ankò.